Mezanmi, bagay yo dejenere nan Pòtoprens. Nèg ak zam atake èpòt la. Yo vide bal sou avyon ki te sou pis la. Anplwaye èpòt la pran bal. E sa pa san konsekans sou vòl ki sipoze fèt nan èpòt la. Nou konnen l deja, depi kèk tan, gen anpil konpayi ayeryèn ki deside pa vole nan èpòt Tousen Louvèti a. Sa ki lakoz biyè davyon monte tèt nèg, anpil moun pafwa ki bezwen vwayaje pa ka vwayaje, oblije al pran vòl nan lòt peyi, alò sa ki gen posiblite. Men la a, sa k ap pase nan moman la a, konsekans yo ap vin pi grav pou tout moun ki ta renmen vwayaje, swa pou kite peyi Dayiti oubyen pou rantre nan peyi Dayiti. Lè jan de sitiyasyon sa yo pwodui, konpayi ayeryèn yo pa prekosyon, nan majorite ka yo, deside kanpe sou vòl yo pou yo ka pwoteje non sèlman pèsonèl yo, e pwoteje avyon yo ki yo menm ekstrèmeman chè. Lè yon avyon pran kalite frap sa yo, konsekans lan li grav. Pa egzanp, yon avyon ki pran bal sou pis lan, se yon avyon ki gen anpil difikilte pou yo deplase ansanm avè l paske avyon an pa ka vole ak yon twou ki nan fizelaj la. La a, si avyon sa a vole konsa, li gen tout chans pou yon katastwòf pwodui. Sa vle di kisa? Fòk avyon sa a, li repare nan espas kote l ye a. E pou avyon sa a repare, se si ke nou pa gen ekspètiz sa yo an Ayiti. An Ayiti, pa gen yon garaj kote yo repare avyon. Se si ke konpayi ayeryèn sa a oblije fè kou l konnen pou l fè dè ekspè ou ankò dè mekanik espesyalize rantre pou vin ranje avyon sa a pa la swit pou ale kote l dwe ale. Ou imajine ki valè defisi, ki valè demach ki oblije fèt lè yon avyon pran kalite frap sa a pou l ka retounen kòmanse woule. Se yon sitiyasyon ki ase grav, se yon imaj ki pa bon ditou. Men mwen menm avè w konnen nan ki sitiyasyon bagay la ye an Ayiti. Pa gen moun ki konnen ki lè sa ap fini. Pa gen moun ki konnen ki jou bagay sa a l ap pran fen. Men kite m di w, kesyon èpòt k ap atake, avyon k ap pran bal, sa a se youn nan pi gwo bagay ki petèt pa t sipoze rive. Paske lè w nan yon peyi, èpòt ta gen malè fèmen, oubyen pou yon rezon ou yon lòt, konpayi ayeryèn yo di yo p ap met pwent pye yo la pou pa mete lavi yo an danje, Lè konsa sitiyasyon an li ekstrèmeman grav. Antouka, n ap swiv bagay yo de prè pou n ka kenbe w enfòme e ann espere konsekans petèt atak sa a ta ka genyen li pa osi grav ke sa.